mete yon ti pal nan yo chak. Nou mete yon ti cayenne pepper nan yo chak. Nou mete sa se yon ti garlic, e yon ti lay a sèl. N ajoute yon ti sitwon ladan yo. Ok guys, sa se aransò a. Paske nou pa gentan fin fè l nan nimewo 1 an. Ou sipoze al gade nimewo 1 an pou ka gade rès lan. Paske fas yo fèt nan nimewo 1 an. Men fas aransò pa t gentan fin fèt. Avèk hotdog lan, fas hotdog la potko fin fèt. Ou dwe gade nimewo 1 an pou ka wè tout fas yo nou pral mete nan pate yo. W ap jwenn fas poul la, fas bèf lan, fas pou ze a nan nimewo 1 an. Nimewo 2 an w ap fin wè rès fas aransò a. M di w sa se aransò a. Sa se retire nou retire sa la nou fè li, nou retire l. Epi tou se li menm ki pou hotdog la. Nou fri hotdog la apa, kounye a nou pral brase l avè l, men li deja prepare li menm. Se li menm nou t ap fè talè a. Ou wè hotdog la, li pran yon bèl koulè, nou pa kite l boule. Ou pa kite l boule guys, ou kite l pran bèl koulè, epi nou pral ajoute fas sa la. Ok guys, men ni, nou wè kouman soti bèl, sa se fas vyann e bèf lan, sa se li menm. Sa se fas poul la, nou wè kouman l bèl. Sa se ze a, men kòman ze a bèl. Epi sa se aransò a. Epi sa se fas hotdog la. Sa vle di nou pral fè 5 kalite pate. Lòt fas yo, ou mèt al gade nan nimewo 1 an, w ap wè kòman n te fè fas yo. Epi nimewo 2 an, nou fin fè fas yo la, nou pral fè pate a pou nou mete l anndan yo. Ok ti zanmi m yo, m ap ban nou ti eksplikasyon sou ti dekorasyon tou piti ki pa anpil. Sa se yon premye ti pati dekorasyon nou montre w. Sa se zonyon. Lè li konsa, lè nou koupe l konsa, nou rele l zonyon an wondèl. Sa, lè nou pran li konsa, nou depate l, nou rele li bag. Bag zonyon nou fè dekorasyon avè l. E lè nou gen kawòt la, nou koupe l konsa, nou rele l batonè. Lè konsa, nou fè dekorasyon avè l. Sa se tomat an flè, ou wè li. Ou koupe tomat la, nou wè kòman nou fè li. Pa egzanp, si tomat la te konsa, m ap montre nou. Ou pran kouto a, ou fè kouto a konsa, ou fè kouto a konsa, ou monte l, tankou ou fè l, ou trase l an zigzag. Epi apre sa, ou just kenbe anlè a, ou retire l. E konsa nou fè tomat la. Sa se tomat e piman dous an julienne. Ou fè dekorasyon, lè w koupe konsa pou n fè dekorasyon. Sa se piman dous wouj la ankò an julienne, ou ka pran tout kalite koulè, jòn, jòn abriko an. Epi sa se zonyon mov la an julienne, pou sa yo nou fè dekorasyon avèk. Sa se yon ti pati dekorasyon nou montre w. Ok guys, sa se farin nan, nou pral kase ze yo vide ladan, nou gen 2 ze, sa se yon ti bè li ye, nou pral mete ti bè a ti kal pa ti kal sou li. Apre sa, sa se Crisco. Nou pral mete Crisco ki se mantèg la, nou pral mete l ladan. Epi nou gen yon ti sèl, n ap mete tou piti. Epi nou gen yon ti pwav, nou pral mete yon ti pwav sou li. Epi tou, n ap mete yon ti garlic ladan. Epi avèk yon ti bagay sa, n ap mete l ladan. Ok guys, n ap mete yon ti lèt kanasyon ladan tou. Guys, sa se ze nou mete ladan ni. Sa se bè. Epi sa se mantèg la. Epi sa se ti poud, nou mete ti pwav, nou mete ti lay la ki ladan ti, li gen ti pèsi ladan, ti sèl. Epi avèk yon ti poud zonyon nou mete ladan, epi nou mete ti sèl pou l ka ba l gou. Kounye a nou pral petri li avèk men nou. Epi lè w ap petri l konsa, sa se pat brize nimewo 2. Ou wè kòman nou fè li, nou mete ti lwil la. Ok, nou wè kòman li ye. Farin nan lò. Ok guys, ou wè, li sipoze netwaye sa. Ou wè li? Li sipoze netwaye l. Ou wè kivèt la? Blan. Kivèt la pa gen farin ladan. Lè w wè l konsa, konnen l bon. Ou mete ti lwil pandan w ap peze l, ou mete ti lwil. Tankou nou te mete dlo, epi nou mete lèt ladan, nou mete yon ti sèl, epi nou te mete lòt bagay ou wè m te montre w yo guys. Kounye a nou pral mete li pou 30 minit nan frijidè. Nou pral mete l pou 30 minit nan frijidè. Si ou pa gen frijidè, w ap mouye yon sèvyèt, yon tawèl sèvyèt ou konn sèvi pou manje, epi w vlope l ladan l, epi ou mete l chita nan kivèt la, o repo. Ou mete l pou yon ti repo pou 30 minit. Men si w gen frijidè, ou mete l nan frijidè. Ok, guys? Ok, guys. Sa se yon ti zonyon, yon ti piman dous. Nou prepare sa, ou konnen. Mwen pral fè yon ti vinegrèt ak sa. Sa se yon ti piman pike. Ban m moutre nou ni. Sa se yon ti piman pike. Sa se piman dous wouj lan. Sa se vè la, zonyon, tou la de kalite zonyon sa yo. Ou ka mete tout kalite zonyon, e tout kalite piman dous, tankou jòn nan, jòn sitwon an, jòn e koulè oranj lan. Nou kapab mete tout, toutotan pou nou ka ba l plis koulè, ba l pi bon gou. So, kisa nou pral fè? Nou pral fè yon ti vinegrèt n ap vide sou li. Se li menm nou pral fè sèvi kòm pikliz pou nou mete nan pate yo. Dèfwa nou konn fè pikliz tou nou mete l, dèfwa tou ou ka fè sa ou mete l. So yon lè m ka fè l avèk pikliz lan pou nou, e nou kapab fè pikliz la tou nou mete l akote pate a, ou manje avèk pate a. Ok guys, nou fè vinegrèt lan avèk yon ti sitwon, nou mete yon ti vinèg ladan. Ok guys, sa se ti vinegrèt lan nou di w n ap fè an. Nou mete yon ti sitwon. Nou ka itilize sitwon jòn nan oubyen sitwon vè lan. Yon ti sitwon, nou mete, ou kapab mete yon ti kras sèl ladan pou ka ede w avèk yo. Epi nou mete sa ladan ni. Epi nou mete sa ankò ladan ni. Nou wè li. Li gen ti, sa se, ou fè steak avè l. Just, ou pa mete anpil, ou mete yon vye, vye ti kras, yon ti pense ou mete ladan ni, se just li ba li bon gou. Epi sa, se yon ti sitwon pou l ka gen yon ti gou sitwon toujou avèk yon ti gou piman tou piti. E sonje, nou pral fè vinegrèt la avèk sa yo, se yo menm nou pral ajoute anndan pate a sou fas yo. Ok guys, men ni, sa se hot dog la, men kòman l sòti pou n al fè pate a. Sa se poul la, men kòman l sòti. Sa se ti vinegrèt mwen te fè mete sou ti zonyon, m rache piman dous, plizyè koulè. Nou pral mete l anndan pate a tou, lè fin m ap montre w jan m ap fè l. Epi sa se aransò a, men kòman l vin sòti. Sa se ze a, men kòman ze a sòti. E sa se vyann moulen an ki se vyann bèf lan, men kòman l sòti. Sa vle di nou pral fè 5 kalite pate. Men farin nou an. Gad kòman farin nou an sòti, guys. Nou wè? Pat la molas, wè? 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 Ou ka fè sa ke ou vle avè li. Ok? Epi nou gen woulo n la pou n al woule. E sa se rès farin nou pou n al fè l. Ok? Nou pral fè pate ansanm avè m. Ok, guys. Sa se youn nou kòmanse ap fè la. Epi nou pral mete tèt sou li. Talè n ap montre w. Sa se sa ki a ze. Sa se chicken nan. Sa se hot dog. Sa se pate a k ap fri la. Vrèman bèl, vrèman santi bon. Sa se pate m t ap prepare yo. 5 pate, 5 kalte pate, pate avèk vyann bèf, fas vyann bèf, fas poul, fas hot dog, fas ze, fas aransò. Men yo la, kòmanse fè bouch ou kouri dlo la. Nou wè yo? Waw, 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 waw. E li fen, li gou, li bon. Sa guys, sa nou mete li anba fou, n ap montre nou ka fè li anba fou e nou ka fè li nan chodyè. Ok, sa se sa k anba fou a, l ap bon la. E sa se sa ki nan chodyè a, l ap degaje l la. Ok guys, mi pate a. Mi pate m t ap pale nou an, nou gen 5 kalite pate la. Pate a poul, pate avèk fas vyann bèf, pate avèk ze, pate avèk hotdog, pate avèk aransò. Nou te wè kòman m fè fas yo, sa se rezilta. So, nou fè 2 kalite pate. Nou fè pate a fri e nou fè pate ankò anba fou. Sa vle di, si w pa vle l fri, w a fè l anba fou. Dezyèm bagay pou w konnen kilès pate yo ye, m pral montre w li nan pate n te fè anba fou a, kòman pou w fè idantifye lè w fè plizyè pate. Wow, guys! Men pate a, sa se sa ki fèt anba fou a, nou wè koulè li, sa w gen ki pran gwo gwo koulè. Sorry. Men, sa se pate a. Kounye a pou w kapab konnen yo, ou fè yo plizyè modèl. Pa egzanp, nou wè sa, gwo sa, gwo gwo sa li menm li se yon vyann bèf. Wondèl won sa, se vyann poul la m te fè ladan l. Sa li menm, ou wè sa k fèt an fòm sa, li menm li se aransò a. Sa li menm, ou wè jan modèl li fèt, li se hotdog lan. E sa li menm, sa, kote li, kote li, ok, sa li menm, li se ze an. Waw, èske w wè? Nou, si ou vle fè plizyè modèl pate, pa egzanp, si ou gen moun ki pa manje aransò, li manje hotdog, oubyen li pa manje bèf, li manje poul, si ou fin fè pate, pa egzanp, si ou pral fri l tou, ou ka fè l modèl la. M te just vle fè modèl sa yo pou m montre nou. Ou ka fè plizyè modèl ou vle, epi ou konnen ou fè tout bèf on modèl. Epi ou fè tout chicken, poul la on modèl. Ou fè lòt vyann nan on modèl. Epi konsa, ou pa bezwen fann pate a pou gade kisa ki anndan l, paske ou deja fè diferans lan nan modèl ou fè yo. Sèl ti sa m ap mande nou pou ti pate m sot fè a, regrè m genyen, m ap toujou di regrè a, nou p ap ka manje avè m jodi an. Nou ap gade yo se vre, men nou p ap ka manje. Men m panse lòt fwa, pandan nou pral fè l, nou t ap ka enjoy. Pandan ke m lakay mwen, nou menm n ap enjoy lakay nou tou. Zanmi mwen yo, si nou te renmen pate sa yo m fè a, nou fè yon piti sakrifis, m bay tan m pou m pran tan m pou m koupe tout ti bagay pou m fè ti pate yo, pou chak ti zanmi yo ka al fè plizyè modèl pate yo. M ap mande nou tanpri, abòne. Depi w fin gade pate a, tou ban m ti pous lan anlè a, ban m like lan silvouplè, abòne pou mwen zanmi m yo, subscribe, e pataje li, share li pou mwen silvouplè. Si nou renmen ti pate a, abòne. Gade pate yo mezanmi, gade pate yo, pate fri, pate anba fou. Hey, tèt chaje zanmi m yo. Nou ap pote pou ou anpil bagay e nou gentan fè plizyè bagay sou chanèl la. Nou fè diri a lalo, al gade l. Nou fè manje peyi ki se diri sòs pwa kango, poul peyi. Nou fè sou chanèl la makaroni gratine, al gade l, al gade lòt yo. Nou fè yo deja, nou fè yon makaroni ki vrèman gou avèk yon fas poul anndan epi yon fas bèf. Se gwo gwo koki an. Nou fè l mete l anndan. Ale sou chanèl la, vire chanèl la, gade tout lòt ti bagay nou fè yo. E nou gen lòt gwo bagay k ap vini toujou. Pa bliye m di w konsèy pou sante nou pral bay li pandan kòman w ka manje, nou pral di sa. E gen lòt bagay tou nou pral montre w w ap ka fè kòb avèk yo zanmi m. Pa bliye abòne, pa bliye al gade nou tou sou Pouvwa Bondye pou istwa nan Bib lan. Sa se lòt chanèl nou an ki se Pouvwa Bondye Magdala. Sa li menm li se Maggie and Sophonie. M renmen nou anpil guys. Mèsi anpil pou tout moun ki deja abòne, pou tout moun ki deja share li bay tout ti zanmi tout kote pou mwen. Mèsi anpil. Bondye beni nou. N a wè ankò nan yon lòt ti video.